avè m, avèk mwen yon sèl bagay, li pa mete nou deyò. Se li pou mete nou deyò, sa n ap fè? Wouch! Nou serye? Bagay sa yo deyò a la toujou? M pran yo pou m pote yo pou nou. Men sa n ap di a. Ou pa tande? Paske mwen menm depi m pa tann nan lari a, m pa jwenn anyen. Franchman, m mimi valiz mwen vid, timoun. M pa kapab ankò. Madan cheri sa. M pa kapab ankò. Non mwen, bagay la yo tèlman di pou mwen. Menm mwen m pa wè, wè m oblije e linèt m mete. M pa wè. Matant. Matant, kote nou prale, matant? Bon. Fè sa cheri sa. Matant, nou pa E pa mwen k ta dwe fè sa. Nou pa gen manman, nou pa gen fanmi. Kote nou prale, matant? Sa w fè matant cheri? Timoun mwen yo, m konn sa. Se pa fòt mwen. Ou konprann mwen? Ti moso ledikasyon an vre m te ka ban nou l, m ban nou l. Tout sa m te ka fè pou nou an, m fè l. Men w konnen timoun pa m nan yo poko avanse. Nou menm nou deja pi gran la, nou deja fin fè filozofi nou la. Ou wè kounye a la, menm nan ti lekòl pwofesyonèl m pa ka mete nou. Nou oblije al jwenn yon lòt moun ki pou ede nou fè l, paske gen yon lòt fanmi. Menm si a dòmi yo te ka ba nou toujou matant cheri. Nou pa, bon m pa kapab ditou. M pa kapab. Paske, bon menm vye chanm kay sa k gen la, si m ta anfème l pou m ta kontinye nou, bon, li koule kankou lapli. Men sa a m pote, wè li, vye valiz la nan do m depi m maten m ap mache. M swe, m sèch men ni. Matant, nou pa gen kote pou n ale non matant, se sèl ou nou genyen ou. Ou pa ta mete nou deyò pou sa. Non, e pa mete m ta mete nou deyò pitit mwen. Se lavi a ki di. M di w depi m maten, m sot anba men ni, ou wè sa? Menm yon goud, menm yon adoken m pa gen ladan l. Menm yon adoken m pa gen ladan l. Menm yon adoken m pa gen ladan l. Nou konn ki moun matant nou ye. M ta soti la, m ta pote pen, m ta pote zaboka nou ta manje. M pa kapab non timoun. Ebyen vi a k fè w mete nou deyò konsa matant. Se pa fòt mwen. Se lavi a ki mande sa. M pap kapab. Oh Bondye papa. Men sista sa w fè. Nou kontre nou. Nou kontre nou non. M pa kapab ankò. Ann vole non. M pa kapab ankò. M swete nou byen. Kay tonton Gouvènè. E nan lari a n ap fonksyone. M ap pase wè nou kay tonton Gouvènè. M konnen bon timoun ou ye. Ou pap fè anyen ki mal. Dakò matant. M pa ka mache ankò non mwen menm. Depi maten m ap mache, m san destinasyon, m pa konn kote m prale mwen menm. M grangou, m pa ka mache ankò. Mare kè nou fè l. Paske la ou konnen tout bagay yo moute, nou pa gen kòb nan men nou pou n fè anyen. Ou wè jan tonton nou pouse nou paske li di li pa sou anyen li menm. E nan lari an li gentan ye deja. Mare kè nou fè l. N ap vire, n ap sèl ap vire. La pandan n ap mache a la n ka jwenn yon moun. Nou ba se li vin cheri manje ou manje. Sa w panse? Ebyen, ann mache toujou. Ebyen. Bonswa cheri. Bonswa. Eskize cheri, depi maten nou nan lari a nou poko manje. Menm si pa gwo, se sa lavi ba nou. Sa m pral lage lanmou nan sou tèt pa m, bagay la grav pou mwen. Kounye a m ap mache avèk yon tou, m tou deja dezole deja m ap mache. Kounye a ou wè m, w ap vin mande m pou m lage yon bagay. Sa m pral lage lanmou nan. Jan bagay la di pou w a, e konsa l di pou mwen tou wi. Depi maten, jan w wè a konsa, depi maten, menm dlo sèl, menm dlo sèl m pa konn ki gou sa genyen non. Kounye a m ap mache tout bagay mwen tou dezole m nan wout la, vant m ap bouyi goudougoudou, kounye a pou mouche ap vin mande m la. Demaskote m nan tande mouche! Oh, manman jan grangou la chè, konsa pou se nou menm. Manman blok make bloke kè nou.